kote nou bouke. E pandan nou bouke an, pa gon moun ki ka kanpe k pou di nou ann avan. Ebyen nou gon grenn moun ki sòti la a, depi lè l antre nan peyi an l chanje tèt tout nèg cho. Ariel mande anraje, André Michel mande anraje, tout moun nan Pòtoprens lan mande anraje, nan zòn metwopolitèn yo, y ap veye anwo, y ap veye anba. Ebyen Guy Philippe gon deklarasyon ke l pral fè la a, demen si Dye vle a 10 è, batay tou kòmanse. Guy Philippe pa ta swete gen san nan batay lan, men pou nou antre Pòtoprens ap gen san. Paske ti mesye Pòtoprens yo, gen anpil ladan yo, sitou pou nèg ti grapyay yo, m pa pale de gwo bandi yo non, paske Vitelòm, e depi premyè fevriye Vitelòm ap kache. E n ap genyen towo k rele Lanmò 100 jou an, bon, Lanmò 100 jou ap remèt baz lan. Kwadèboukè, gade m di Kwadèboukè, e nan premyè semèn mwa janvye an, moun ki te pèdi machin ki gen yo nan men Lanmò 100 jou, yo mèt mete yo a la dispozisyon ke machin sa yo, yo pral pran yo. Moun ki te gen kamyon yo ke Lanmò 100 jou vòlè, Land Cruiser yo, Prado yo, Jeep yo, yo mèt priye Bondye, mete de jenou yo tè, jete dlo, apati de premyè semèn mwa janvye an, tout moun, sa vle di premyè baz k ap kraze pou zòn metwopolitèn nan, egzakteman se nèg Lanmò 100 jou yo. Apati de premyè semèn nan. Donk, e nou pral kontinye tou pou rive atake Pòtoprens lan. Se yon kote k ap vrèman difisil. Nou pa t vle, sa vle di, ekip Guy Philippe lan pa vle fè san, sa vle di lame Dayiti pa vle blese moun. Yo pa vle touye moun. Men Pòtoprens lan, nèg yo ap oblije w simaye kout bal, paske se anpil kout bal k ap fèt, epi avan pou yo rive retire Ariel sou pouvwa a. Gon bagay, make sa m di an wi, m pa kwè n ap pran 90 jou pou n retire Ariel sou pouvwa a. Mwen pa kwè Ayiti ap pran 90 jou pou n retire Ariel sou pouvwa a. 29 fevriye se anivèsè Guy Philippe. 29 fevriye se anivèsè Guy Philippe. Nou pa kwè se pa nan palè nasyonal Guy Philippe pral fete l. Pa gon plan sou sa non, pa gon plan. Guy Philippe gon plan pou sekirite an sèlman. Guy Philippe gon plan pou sekirite an. Imedyatman n fin mete sekirite an, m pa konnen konbyen tan l ap fè pou l kraze baz bandi yo nan plan an, m pa konn konbyen tan l ap fè. Men pou plan direksyon palè nasyonal lan, nèg yo pa lage l nan lari. Pa gen moun ki konn sa. Pa gen moun ki ka eksplike w sa k ap premyè minis, sa k ap sesi, sa k ap sela, sa k ap sela. Men s on pouvwa. Guy Philippe, nou pa konnen ki kote l pral fete anivèsè l. Si menm 29 fevriye sa a, se menm 29 fevriye 2004 lan, e se pa konsa l ap fè, se pa nik vin pran Ariel epi pou yo regle afè pa yo non. Pouvwa sa a se pouvwa le peuple haïtien. Pouvwa sa a, se pa kòmsi Guy Philippe ap vin batay, lòt nèg ap vin batay, epi pou chwal galonnen. Bsap ap fin batay, mete sekirite. 1. Nèg yo ap fin kraze baz lanmò 100 jou an, apati de premyè semèn mwa janvye yo, epi y ap tou rete anba mòn kabrit. Ap gon ekip militè anba mòn kabrit akonpaye Bsap. Sa vle di espas sa a n ap okipe l. si gen nèg ki pral mete yo nan yon fason pou simaye kout bal ak moun. Mwen gen 297 mil moun, èske nou ka fè m kado yon pataj? 297 mil moun, 300 moun. Nou ka fè m kado yon pataj silvouplè? 305 moun. Fè nou kado yon pataj. Nou tande? Sa vle di, anba Mòn Kabrit pral okipe pa dè militè. Pou moun ki konn Pòtoprens byen, ki konn zòn metwopolitèn nan, e anba Mòn Kabrit se yon kote petèt ki gen plizyè depatman ki ka antre nan Pòtoprens lan. Ou genyen moun k ap sòti nan depatman Latibonit ka antre ladan l, sa se 1. Ou genyen moun k ap sòti Nòdwès ka antre ladan l, sa se 2. Ou genyen moun k ap sòti nan Nò ka antre ladan l, sa se 3. Ou genyen moun k ap sòti depatman di Sant ka pase pa Mòn Kabrit, sa se 4. Epi n gen Ti Tanyen ki pral gon baz militè. Se jis pou kreye espas ensekirite an, pou ka kontwole l la, pou nèg yo sispann kidnape. Se wout ki relye de moun k ap sòti sou zòn fwontalyè Plato Santral nan Nò, moun k ap sòti Nòdès, moun k ap sòti Latibonit, Gonayiv, ki ka antre nan santre vil lan, nan Pòtoprens lan. Sa vle di de etap sa yo pral okipe premyèman. Nou genyen ba Latibonit lan, se kote k pral netwaye nan menm espas sila sa yo apati de janvye an. Kote w tande gen gang, gang Savyen, tout kote gen gang yo, pa enkyete w la. Zam sa yo pral itil mesye BSAP yo. Zam sa yo pral ogmante avèk BSAP. Men zam ansyen militè yo, gen anpil moun k ap poze kesyon, kote ansyen militè yo jwenn zam? M ap di w gon bagay, gon erè ke sistèm nan te fè. Aprè batay 2004, yo pa t janm dezame tout nèg yo. Se te Ravix, m pral pale nou de mesye sa yo tou wi, Ravix avèk Clotaire ki te eseye fè yon dezameman men ki pa t mòde, yo pa t ankò pran tout zam yo nan men mesye yo. Toutotan w wè te gen batay, tout bagay nan peyi an, chak grenn militè gon M1. Tande wi. Chak ansyen nèg militè k te fè 2004 gon M1 kache lakay yo. Gen ladan yo ki gon M14. E gen nan militè sa yo tou ki gen M16. 295 mil moun, chak moun yon pataj silvouplè. Èske nou tande m? M pa kwè granm maten sa a moun t ap ripòte live lan non. Èske nou tande m silvouplè? 295 mil moun, chak moun yon pataj. Trè byen. Tapote tou silvouplè. Tapote, Twiman sou anba live lan, tapote, ede n tapote. Tapote, pataje, chak moun yon pataj. Tande sa m di nou wi. Gen anpil moun k ap poze kesyon kot militè sa yo jwenn zam. Pandan m ap pale nou de batay 2004 la, m pral di n pou n ka pran san nou byen pou n tande m, pou n ka reponn moun k ap di nou se Guy Philippe ki fè l, se Guy Philippe ki te fè sesi, se Guy Philippe ki te fè sela. Kanpe nan bouch yo, di yo manti. Epi gen moun k ap poze kesyon kote ekip militè, kote nèg Guy Philippe yo ap jwenn zam, se BSAP ki sesi, se BSAP, manti. Genyen plizyè lame nan Plato Santral, sou zòn Plato Santral, pifò nèg ansyen militè yo, nèg sa yo, yo gen T65, yo gen Amplify, yo gen mitrayèt, yo gen Galil. Paske Sa k sot pase Mibalè la, lè nèg Plato Santral yo, nèg, gade m di nèg Plato Santral, lè nèg depatman, lè nèg nan sant yo, nèg andeyò yo, waw, m pa sonje zòn sa yo. Lè nèg yo te pot ranfò bay nèg Mibalè yo, se T65, se galil, se mitrayèt ki t al pouse bandi yo. Sa vle di, gon pòsyon nèg ki sòti andeyò ki t al bay ranfò Mibalè lè bandi yo te vini Sodo an. Si se pa t nèg sa yo ki te bay ranfò, bandi yo te menm rive nan lopital Université de Mibalè lan. Pou yo te mete dife ladan l, bandi yo. Ebyen, e Ariel Henry anba live lan la, pa gen pwoblèm. Fò l ta fè l tapote, silvouplè. Ebyen, ti mesye sa yo, ti mesye sa yo, yo toujou genyen zam yo. Gon bagay ki te fèt an 2006, m pral pwouve w kote ke zam pa t sezi. An 2006, te gon eleksyon Gario Dorsainville te fè an Ayiti. Ou kwè se an 2006? An 2006, je crois. Wi, an 2006. Non, se pa an 2006. Se te an 2010. An 2010, Gario Dorsainville te fè yon eleksyon an Ayiti. M pral montre nou kote zam yo, ou tande, te gon batay ki te fèt an 2004, wi. Ebyen, zam sa yo, se yo ki te fè eleksyon 2010. Plato Santral, mwen t al Plato Santral an 2010, m t ap gad kantite zam ke nèg Plato Santral gen nan men yo, T65, Galil, mitrayèt, M14. M fin di yon bagay. Lè n ap gade byen, batay lan, nèg yo pa t janm sezi zam militè yo. W ap poze tèt ou kesyon kote nèg sa yo jwenn kalib sa yo. E dènyèman, bandi ta vle pou yo ta travèse antre nan zòn sa yo, se sèl zòn pa gon moun ka manyen l. Pa gon moun ka antre nan zòn sa pou w ap ranse nenpòt ki jan. Ou wè zòn Plato Santral, gon zòn ki rele w Bèladè. E nan Bèladè sa pa gon moun, pa gon on moun ki ka di w pral vòlè bagay moun nan zòn sa. Pa gon moun ki ka di w pral tire katouch nan zòn sa. Y ap plen bouda w ak bal. S on kote k ame. Ebyen, pifò nèg sa yo nan militè, wi. Pifò nèg sa yo se sont des anciens militaires yo ye, wi. Pifò nèg sa yo se T65, wi, Galil, wi, ki nan men yo. Mitrayèt ki nan men nèg sa yo, wi. Epi nèg sa yo pral nan batay pou revolisyon. Se yo ki t al bay Mibalè sipò, wi. Se nèg sa yo ki fè yon pakèt arestasyon, wi, san lapolis pa la, non. Yo fè arestasyon. Se yo ki arete yon pakèt gwo bandi, wi. Ou konprann sa m ap di w? Se nèg Bèladè sa yo nou wè la. E se yo wi ki te pot rezilta 2004. Ebyen, yo mouri, ebyen nèg yo la wi. Avanyè dènyèman la, nèg yo sòti pou yo pran Mibalè la. Se ranfò ti mesye Bèladè yo wi ki bak nèg Izo yo. Ki fè Izo pa anvayi moun yo. Ebyen aktyèlman la Bèladè kanpe. Yo di m ke gen 2 baz la kounye a. Lontan te gen yon sèl baz, yo di m gen 2 baz militè la. Epi yo di m baz sa yo pral al rankontre Guy Philippe. Yo di m nèg yo gen kòtèj yo, yo nan machin yo, y ap antre la e pou yo antre Gonayiv. M kwè ke depi jòdi an nèg yo ap travèse. Sa vle di n ap sezi wè kòtèj machin k ap rive sou Guy Philippe. Sa m ap di nou la, se yon bagay ke m konnen. Te gen yon baz militè nan Pènal, baz sa l kanpe la toujou. Li t ap dirije pa Clotaire Ravix, gade m di Clotaire Ravix, non, li t ap dirije pa Clotaire e Etienne 16, Clotaire Balde. Si gen moun Bèladè anba live lan la, y ap di n. Gon moun ki rete l di Plato Santral gen moun nou ka pa konnen l. Wi. Ou mèt di sa fò, Plato Santral gon pakèt granmoun k ap tann revolisyon sa a la lanse. Te m pran tan m pou m eksplike nou sa k sot pase Plato Santral nan batay 2004 lan. Pou m ta fè sa, fò m ta, talè wi, m pral pale nou de sa k te pase Plato Santral. M ap eseye rechèche foto talè wi, foto. Tann mwen yon moman, tann mwen yon moman. M ap eseye chache foto Ravix pou m ka pale nou sa k te pase Bèladè. M pral di nou sa k Bèladè, m pral di nou sa ki. Ok, kòmandan Jean Baptiste, ayayay! Depi m wè yon nèg nonmen non kòmandan Jean Baptiste la, ou konn Bèladè. Ou konn sa, ou konn grenn nan bouda yo Bèladè. Mesye, m ap di nou byen. E batay Guy Philippe lan, viktwa yo genyen deja. Pa gen afè ap di, oh, zam ki genyen, bandi gen zam. Non, se sèl kote ki pa janm, se sèl kote m ba ou garanti poko gon bandi k pase la pou yo pa pran l. Poko gon bandi k antre, k file pye l, ki met pwent pye l nan zòn Plato Santral pou rive Laskawobas a Bèladè pou l pa arete. Oubyen y ap fizye l. Laskawobas avanyè la dènyèman yo tire yon bann nèg ki te nan Izo wi. Poko janm gon bandi. Paske Bèladè gon bagay lakay li, depi w tande Pòtoprens cho, Bèladè chofe. Ou wè la, ou wè premyè janvye sa a, tout nèg Bèladè nèt pral kanpe sou pik yo. W ap wè yo tout kanpe nan tout gran kafou yo. W ap wè yo kanpe sèlman, y ap bare Plato Santral. Yo toujou gon bagay yo di se lakay yo nèg ap sove. Pou yo pa janm p ap bare. Depi w tande Pòtoprens cho la, ou tande Guy Philippe ouvri batay lan la, Bèladè gon kote ki rele Pènal k ap kòmanse bare la. Depi Pènal, pou yon bandi ou ta sòti la ou pase Pènal, li p ap fasil. Pou yon bandi pase Kafou a sèk, li p ap fasil. Pou yon bandi pase Layaj, li p ap fasil. Pou yon bandi ta travèse pou pase yon kote k rele Kwafè manman penmba, li pa fasil. Pou yon bandi pase nan kafou sa yo, pou w ap janbe, gon kote k rele Kafou, waw, gad jan m bliye non sa, mesye, waw. Moun ki anba live la k konn zòn yo, eseye ede m. Gad jan m bliye zòn sa, waw. Dèyè tou Losprèt, se yon zòn mistik li ye, te gon pye palmis la, nan zòn dèyè tou sa, dèyè tou Losprèt pa nan bafon an, pye palmis lan ret konsa l antre anndan. Pa janm gen moun ki konn kot pye palmis lan fè, si l fè agoch, si l fè adwat. On pye palmis ki bò wout lan, epi pye palmis lan nik ret konsa l antre. Pa gen tranbleman de tè, pa gen anyen ankò, yo nik rete, yo wè, yo nik wè fòm twou palmis la antre an, a tout fèy li nòmalman. Bon, gon moun k ap di, mesye Gelin di m pa mete sekrè yo deyò, bon, ok. M kanpe, paske se yon viktwa, se yon batay ke n genyen deja, Gelin. Nou genyen batay lan, nou genyen l, paske tout kote pou ta bare an, bon, okontrè, se yon batay ki genyen deja. Ou konprann, nou genyen, nou genyen, nou genyen batay lan deja. M ap di l byen, mesye, yon sèl kote k te pi difisil nan 2004. Kafou Flande, Savanèt, Lakolin, hey! Manman! Gad on batay, Jezi! Gelin genlè konn kèk ti kote nan peyi a tou, wi. E mwen menm, m ap di yon bagay ki sot pase e sou kòmandan sa n ap gade an la, ki se kòmandan Ravix. Kòmandan Ravix al mouri Bon, a chak fwa m ap pale de kòmandan Ravix, bon, sa ban m pwoblèm anpil paske si kòmandan Ravix te tande Guy Philippe jòdi an la, kòmandan Ravix t ap nan batay la. Si kòmandan Ravix te tande kòmandan Woody, jòdi an la, kòmandan Ravix t ap nan delivrans pou Ayiti. Sèl sa m konnen. Mache kana, Matiren. E pa ti koze nèg yo ap ban m la non, men sa k pase Ravix. M ap ba nou ti istwa. Te gen Ravix, m panse ke moun Bèladè ka konn Ravix. Tout moun mond lan konnen l wi. Men yo konn Ravix Bèladè paske l t al fè yon ti tan Bèladè. Ravix te kite Tigwav, li t al fè yon ti tan Bèladè. Te genyen Ravix, te gen Klotè, te gen Ektò nan baz Pènal lan. Ti mesye sa yo, yo t ap goumen pou retou lame Dayiti. Poko janm gon yon lè Simo antre al batay a nèg sa yo pou Simo tounen. Simo poko janm viktim yon nèg nan Plato Santral. Gen nèg ki pran bal nan nèg ki t ap goumen fè 2004 yo, yo pran bal Pòtoprens nan baz Kwadèboukè an, gen nèg ki pran bal, gen nèg ki tonbe. Men Plato Santral pa gon grenn nèg ki janm grafouyen. Pa t janm gon nèg ki tonbe nan Plato Santral nan ansyen.